relax. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go nowhere fast. Let's enjoy right here where we at. Who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you're right here, who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you're right here next to me, everything. Mwen konnen zanmi m ou ye, men m poto la, m Bon, bon, nou pa wè, men. Bon, m byen di w la fè yon ti son m ta fè la, men. M wè sa, men. Antoulèka, m pa zanmi w, vre. Sa fè sa, men. Monchè, m pa zanmi w. E Chivens ki big patnè, bon lage m non. M pa zanmi w, monchè. Chivens ki big patnè w? Wè, wè Chivens, misye anndan vant mwen, e boul grenn mwen Chivens ye, men. Nèg Chivens ki zanmi m, men. Chivens e big patnè w? Antoulèka, w vin deranje m la, frè. Chivens ki zanmi m, men. Nou wè nan lalo, papa. Men kòm Chivens e big patnè w, m ap rive kot Chivens. Yeah, pa gen danje, kite m fè mizik mwen. An, men ok. Ah, monchè, men. J'ai retrouvé le sourire quand j'ai vu le tunnel où nous mènera ce jeu du mâle et de la femelle. Du mâle et de la femelle. On était tellement complices. M ap ka rete la, m ap gade. Te m al chèche kot Chivens, te m ale, monchè, fò m al chèche kot misye. Yo, Chivens, sa k gen la, men? Yeah, poze, kote m pase la, men? Kote m pase la, men? Eh, sa w fè la, men? Yo, menm si m ap di w sa, men, King J bon nèg li ye. Bon nèg, men. Kite te misye ap vin di m nan, misye ap vin pale m de King J, vye nonm sa. Menm si m sot pase bò lakay li a talè al joure m, bon nèg li ye, men. An, misye sot joure w? Wi. Sa w te gen a fè l? M annik pa, m di, yo, sa k gen la baz? Misye di, m pa baz ou mwen, e Chivens ki baz mwen, de boul grenn mwen. De boul grenn? Li anndan vant ou soti. Èsi baz nèg la konsidere m kòm de boul grenn li, men m pa de boul grenn li. Kisa misye fè w? M goute yon ti mamit mayi moulen baz. M retire tankou yon twa ka ti mamit m retire ba li. Apre sa m pran rès ti zig nan. Wi. M met pa m nan frèt baz. Misye tann mayi moulen m nan frèt baz. Li manyen mezi anba l nèt. Ah, m pa kwè misye ka fè a. Misye bon nèg la menm. Wòl baz, m di misye li manyen mezi anba nèt baz la. E lè m ap manyen mayi moulen an, gade m wè mayi moulen an pa gen anndan. Woy, misye, m pa kwè misye ap fè bagay sa. Baz, misye pa bon nèg baz. An nou de a t anndan. Menm on piwili, met on piwili anndan. Ou konn sa l fè? Li dekachte piwili a, l pran ti dlo, li brase tèt piwili a nan bagay la, li fè dlo a dous. Ou pa gen timoun anndan? M pa gen timoun anndan. M pa kwè misye, ou ka fè l oubliye menm. Li brase piwili a baz nan bagay la, epi tou l double l menm jan ankò a. Ha, ou wè sa m ta di w la? M di w King J bon nèg li ye menn. M te di w sa. Talè, kisa w di, kisa w di ou di e bon nèg mi? M ap pale a misye, m di misye bon nèg wi, l panse m manti menn. Bon, m tande w ap pale yon bann pawòl, ou manje mayi moun, ou manje lòt bagay menn. Se pa vre non menn. Bay mayi moun, m pa yon jaden mayi m di w papa m plante pou l ka fè mayi moulen. Pa gen pwoblèm, m entelijan pase w. M te fè anrejistreman, m te kote w m t ap vini, m t ap fè anrejistreman pandan w ap pale a. M entelijan pase w. M pral fè w koute pou di m vrè a kiyès sa ye. Woy. E pa vre, m tann mwen, m ap vini. Non, m pral, m pral, m pral bon ti dlo. Non, ou pa ka ale. M pral bon ti dlo. Ou pa ka. Vòlò.